So, Janmsotba chwazi atake Johnson Napoléon, anpil moun ap mande sak pase, poukisa Janmsotba ki ap rele tèt li milyonè sou rezo sosyo chwazi atake yon nèg tankou Johnson Napoléon. So, m ap kite nou ansanm avèk entwo a pou n antre nan videyo a byen rapid. So, se jan m te di nou an, nou sonje dènyèman kote ke Janmsotba te imilye TT, ok, li te imilye TT online sou rezo sosyo. Ebyen la, jodi an la nou wè li poste yon screenshot kote ke Johnson Napoléon te kòmante anba yon videyo kote Morvan li menm li te lage sou rezo sosyo. Pa bliye nou konnen ke 2 moun sa yo pat alèz, Morvan ansanm avèk Johnson. Ebyen, kote ke Johnson te vin mande l padon sou rezo sosyo, gen moun ki di ke Johnson te sipoze tradwi Morvan lajistis, men li pat tradwi l lajistis, se sou rezo sosyo ke Morvan li menm li te vin mande l ekskiz. Ta sanble te gen yon deal ki te fèt, ok, te gen yon ti kòb ki te bay pou sa te rive kote li a. Ebyen, an nou al li kèk pawòl ansanm avèk mwen. La nou wè, Janmsotba te di, lè m pale, n ap di se ranse m ap ranse lòl. Sa m te di nou? M pa t di nou Morvan se keke li t ap pase Johnson pou l ka jwenn yon antant san se pa jije aprè pou l ka pale jan l vle lòl. Paske si se te jije li t ap oblije respekte 200 pousan, sinon se prizon dirèk. Kounya, si Johnson vle, li t ap tounen case tan an kòb pral depanse pi rèd lòl. Apa Johnson resi di misye pa respekte deal la lòl, si m pa t al lekòl, m t ap tiye tèt mwen. Antouka, sa vle di, nou gentan wè, lè ke Morvan li menm li te moute sou rezo sosyo, li te vin mande Johnson Napoléon eskiz, se te yon deal ki te fèt. Se peye li genlè te peye Morvan ankò pou Morvan te vin mande l eskiz. Ebyen, Morvan li menm li te fè yon ti silans, sa te rete, pa t gen okenn pale sou sa sou rezo sosyo. Ebyen, kounya la, deal la genlè pa respekte, Morvan li menm li tounen pi rèd nan kò Johnson. La gen yon moun ki di, si se te mwen m t ap pran kay li gen Kanada epi m lage fanmi l nan lari epi mete l nan prizon. Se sa moun sa di, Johnson te sipoze pran kay ke Morvan li menm li genyen Kanada pou l te kapab lage fanmi Morvan nan lari e mete l nan prizon. Gen youn ki di se youn nan rezon ki koz mwen rayi Johnson Napoléon. Li te sipoze tou fini ak karyè zanmi w lan, gang ki rele Morvan nan. Ay papa, sa vle di se yon gang li ye tou? Men koze. Bon, m pa pale fò. Gen yon lòt moun ki di, ou te mèt di sa w vle, Morvan imilye w nan pati sa a. Imajine w yon moun ki te fè w yon bagay, ki te konn ap di yon seri bagay de ou ki te ka koz lanmò, ki te ka koz repitasyon w gache. Moun konsa, m pa nan peye w ba w ti kòb apa pou w al mande m ekskiz. Si m rele w nan kot, nou rive nan tribinal, nou rive devan jij, sa k pou di l pou di. E si toutfwa w ta gen malè repete non m ankò sou rezo sosyo, kounye a la ka sa se nan men lajistis pou l ta, pou li ye. Si kounye a se ti lajan k ap bay yon ti zanmi pou vin mande ekskiz sou rezo sosyo, depi kòb la fini cheri, l ap still toujou tagèt ou. Kounye a pou w repeye l yon lòt lajan ankò, pou l mande w ekskiz, paske bagay la se biznis li ye. Epi la, gen yon lòt moun ki di konsa, O o, a, epa Napoléon di l poko fini ak misye toujou, bon, ki kote w pral fini ansanm avèk li? Paske premye fwa se lajan w te peye l pou l te mande w ekskiz. Kounye a la, pa gen afè di ke ou poko fini ansanm avè l. Gen yon lòt moun ki di, nèg mete vi w an danje ak fanmi w, ou jwenn okazyon an ò konsa epi se pa dan w ap di l mande w, mezanmi. Gen moun nou wè sou rezo a k ap fè lajan, ki pa gen sèvo vre non mezanmi. Imajine w on moun konsa, ou t ap atake m, w ap atake fanmi m, w ap atake biznis mwen, epi kounye a se lajan m pral peye w pou vin mande m eskiz sou rezo sosyo, oubyen se lajan m pral pran nan men w, pou m pran lajan nan men w epi pou m asepte monte rezo pou m vin mande w eskiz. Epi aprè, kou lajan fini, tout bagay frèt. epi w retounen avèk yon lòt sijè ankò, epi apre sa mwen menm, m pral parèt, m pral fè grimas vin kòmante, vin fè konnen ke ou pa t respekte deal. Yow, bagay sa fè lèd. Li lèd. Li vrèman, vrèman lèd. Sa vle di nou wè avèk lajan, tout est possible. Depi moun nan gen lajan, li fè sa l vle sou rezo sosyo, li gouvène jan l vle. So guys, si nou te rive jiske la, pa bliye ba videyo an like, kite yon kòmantè, abòne, pataje. Randevou pou lòt videyo. Ciao!